Èske w konnen legliz la byen? Jenifleksyon. Jenifleksyon, se lè ou mete jenou dwat ou atè nèt. Pa yon ka, pa a mwatye, men atè nèt. Se yon siy de respè e se yon jès adorasyon. Prèt la, lè l ap fè lamès, lè li vin konsakre losti a k tounen kò Jezikri, li fè jenifleksyon pou adore le corps du Christ. Lè li vin konsakre diven ki nan kalis la ki tounen sang précieux de Jésus, prèt la fè jenifleksyon, met jenou atè. Siy de respè, jès d'adoration. E fidèl yo tou, lè yo antre nan legliz la, lè y ap pase devan tabènak la, yo dwe fè jenifleksyon. Si y ap soti adwat pou al agoch legliz la, oubyen agoch legliz la pou al adwat, depi yo pase nan tabènak la, yo sipoze fè jenifleksyon, e pou fè jenifleksyon, fò jenou dwat la touche tè, amwenske ou malad nan jenou. Alò, lè jedi sen, jedi swa, aprè mès lasèn, e tout lajounen vandredi sen e samdi sen, fidèl yo sipoze fè jenifleksyon a de jenou. Se yon jès de respè, se yon jès d'adorasyon. Lòt jès ankò ke nou wè nou fè nan legliz la ki eksprime respè nou gen pou Bondye e ke nou adore l, nou gen dwa enkline tèt nou, nou gen dwa bese tèt nou. Oubyen ankò mye, nou kapab fè la pwostrasyon, yo te konn fè nan Labib. La pwostrasyon, se lè w kouche vant ba. E le vandredi sen, lè prèt yo ap antre pou seremoni vandredi sen k ap kòmanse a 3 zè de laprèmidi, li kouche tou long atè a, sou vant. Yo rele sa pwostrasyon. Men, jeneralman, se jenifleksyon ke fidèl yo fè devan tabènak la patikilyèman, lè yo met jenou dwat yo touche tè. E se manyè pou yo eksprime ke yo respekte Bondye epi yo adore Bondye.